Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a guys se pa, li diferan de lòt story ke m te bay la. Videyo sa se yon videyo kote lè m te pèdi. Mwen te pèdi premye fwa m al achte pou kont mwen nan yon makèt. Men makèt la li a 10 minit de mwen menm la. Li pa lwen la 10 minit de mwen menm. Mwen konn kondwi. Yon semèn aprè, mwen pran machin nan, m ba l al sòti. Kounye a ti pitit mwen m te bezwen. Ti pitit mwen sou mwen k ap pede fè dezòd konsa wi. Kounye a m pran machin nan, m kite ti pitit mwen kay yon zanmi m ki te tou prè m nan la. Men men m anba l anlè. Kounye a m ap sòti, e konsa m toujou fè l. Si l ap sòti, li pral yon kote byen lwen oubyen li gon pil bagay li pral fè, li kite pa l la nan men mwen. Si m gon bagay m pral fè tou, la ti pitit lan pou l pa tèlman jennen m pou m ka gentan tounen vit, m ka kite l nan men l epi m kouri al fè sa m pral fè a. Kounye a men m pran machin, oh! Avan m ale pi lwen, m ap di tout moun ki deja abone avèk chanèl la yon gran mèsi, mèsi e ou menm ki pral abone avèk chanèl la, m ap di w byenvni, byenvni. Mèsi anpil guys, mèsi pou sipò nou, mèsi dèske n ap ede m agrandi chèn nan, konnen Bondye ap remèt nou sa. Mèsi anpil. Kounye a m pran machin nan, m kite ti pitit lan nan men zanmi m nan, m te deplase la vè zòn 3 zè 20 oubyen 3 zè edmi, byen ke m pa fin sonje ki lè l te ye, men m konnen m te tounen yon ti jan vrèman ta. M pran machin m ale. M rive nan makèt m fin achte sa m gen bezwen an, kounye a, fè m sòti. Fè m sòti, m fin wè, m fin fon wout, m antre nan makèt kounye a fè m, kounye a fè m sòti. Konnen gen de wout bò isi a, si w fè wout sa pou w, si w fè wout dwa pou w antre nan makèt la, li ka an ti jan diferan paske nan wout kote m te antre pou m antre nan makèt la, li one way, sè ke machin e sèlman moute sèlman yo ka moute, yo pa ka desann. Men makèt la, m fin achte, m moute machin mwen, lè m fin moute machin mwen pou m al la, pou m vin lakay mwen. M fon premye wout pa dèyè, m pèdi. M di, woy, m pa sonje wout sa, ban m tounen. Lè m tounen, m al pran wout one way la. Se yon dam ki sou wout la, ki wè m ap, ki wè m ap fè tèt desann, ki di m, non, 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 se moute sèlman k genyen. M gentan konprann, m vire tèt machin nan, m gentan. Lè m al moute, guys, m al moute sou yon wout ki gen 4 vwa agoch, 4 vwa adwat. Li rele Roosevelt Boulevard. M al moute sou Roosevelt Boulevard. M pa konn kote m prale a. Moute sou Roosevelt Boulevard. Lè m wè m moute sou Roosevelt Boulevard, pil machin! 4 vwa. 4 vwa bò pa m nan, 4 vwa lòt bò a. M moute. Kounye a, men men, m entèlijan. Mwen fin moute sou vwa a, m chache yon, m chache yon lòt wout m antre ladan l. Chans pou mwen, wout mwen antre ladan l lan, m vin sòti dèyè makèt la ankò. M vin resòti dèyè makèt la. Egare ke m ye, m fè, m fè, m pa fè menm wout m te sòti a paske li gentan one way, m gentan la, m gentan konnen la se one way, m p ap ka repran wout sa ankò, kounye a m al pase pa dèyè. Wout lan tèlman fasil, guys. Li tèlman fasil. M. Prensipal se m ap chache kòman m fè pèdi a m pa ka. Chak jou m ap fè wout lan. M fè, menm lè m pa fè wout lan chak jou, men m fè l souvan a mari m lè nou pral fè makèt. M fè l, m fè l tou avèk yon zanmi m. Zanmi m te kite ti pitit la nan men l nan lè sa n potko gen timoun. Li fè wout lan ansanm avè m tout tan wi. M pa konn sa k pase m, si atansyon m pa prete ou dimwens m fè wout lan. Si m di nou m pa fè wout lan, m fè wout lan. Men e zafè depi yon moun pral yon kote ansanm avè w, toujou gade kote l ap fè. Menm lè l pa fè lòt wout la, men fò w ka sonje si moun nan pa fè lòt, si moun nan pa fè menm wout ansanm avè w, fò w di konsa, o, e pa t wout sa w te fè nan, e pa w fè yon lòt wout, fò w poze l kesyon. Men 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 menm kòm se moun mwen, se mari m avèk zanmi m li fè yon wout, m pa poze kesyon, dèfwa yo konn fè lòt wout tou ansanm avè m, yo pa sòti menm kote a, m pa poze yo kesyon, men si m te konn poze kesyon, m pa t ap janm pèdi, tèlman wout lan fasil. Mwen pran machin mwen, m retounen pase dèyè makèt la, m vin sòti, lè m moute sou Roosevelt Boulevard la, m vin resòti sou, sou, m vin resòti dèyè makèt la nan wout mwen te antre a, ok, m sòti, m sòti e. M sòti, m vin sòti pa dèyè makèt la. Lè m fin sòti dèyè makèt, kounya, fè m al lakay mwen. Mwen fon wout, guys. Mwen wè m ap kouri machin. M ap kouri machin, m kouri machin, m kouri. M pa konn kote m prale, e wè m wè m ap kouri machin. Gon kote m vin kanpe, m di, o, kote m prale? M. gen telefòn, m pa abitye avèk bagay GPS la. M pa t abitye avèk GPS paske ou konnen lè w fèt pran lari, m ka ale pou kont mwen, m ale pou kont mwen nan makèt la. Se kounye a se tounen an. M pèdi, m pèdi, m ale m wè m ap pral moute mòn, m wè gen de seri de wout m ap pran, m pa konn kote m prale a. M di, m di, wout sa yo m pa konnen. M antre machin nan nan on lòt kote. M wè kote m antre l la, kote a te make 5. Yes guys, bebe dòmi, m mete l kouche, chans pou mwen l ap dòmi, kounye a m ka fin bay jisman. Mwen wè kote m antre machin nan, se pa wè m pa wè non, mwen wè kote m antre machin nan. Kote a te make 5, on 5, senkyèm, senkyèm oubyen, a, on 5 kanmenm, e la m te antre. M kanpe machin nan, m di, m di, m pèdi, m di ban m rele zanmi m nan. M rele zanmi m nan, m di zanmi m nan m pèdi wi. Li di, ou pèdi, sista, kòman ou fè pèdi? M di a sè m, m pèdi. Lè m fin ale nan makèt la, lè pou m vini kounye a, m pa ka vini. Tout wout m fè, tout wout m fè, m wè m pèdi. Tout wout mwen fè, m wè m ap pèdi. Kounye a menm, m antere yon kote la, si zanmi m nan di, lè m di zanmi m nan non wout la, m sonje l di m konsa, men menm m poko janm fè wout sa yo non, m pa konn wout sa yo. E menm lè m ta konn wout la, kòman m ap fè vini chache w? E de timoun yo k nan men m nan, pa l la, e plis pa m nan, plis li te gen yon pi gran. E m pa kite chèz, m pa t kite chèz ti bebe a nan men l. Si l te gen chèz ti bebe a nan men l, li te ka vin chache m. Men vin chache m nan, se 1, li pa konn wout la, 2, li pa konn wout la. M di, sista, m pa kache di w sa non, m pa konn wout sa non. Degaje w sòti paske men menm m pa konn wout sa. Mari m pa la, mari m byen lwen. Èske m pral rele? Letan pou m gentan rele mari m pou l vin jwenn mwen kote m di m ye a, l ap gentan fè nwa sou mwen. Paske m sòti depi a 3 zè edmi, ann mete l 3 zè edmi, 3 zè 35. Paske se m te tann li pou l ta chache yon ti pitit li k ap fini lekòl vè 2 zè konbyen. 2 zè konbyen, letan pou l gentan vini kay gentan 3 zè 10, m kite ti pitit lan epi m pran wout lan. M ale. M di w 10 minit makèt la ye de mwen menm. M ale, m ale, m ale, m kon moun ki gen, ki mete yon zèl nan machin nan yo, e vole m wè m ap vole wout. M di wi Jezi, m pèdi wi, sa m ap fè? Bon zanmi m nan pa ka ban m anyen, li pa ka di m anyen tou, m pa rele mari m nan. M di si m rele mari m nan, sa l pral fè pou mwen, m pa rele l. Kounye a menm nan aprè, m kanpe machin nan, m mete, kounye a e lè sa m pral mete adrès mwen sou GPS kote m ye a. Lè m gade, m wè GPS la di konsa, pou w retounen lakay ou w ap pran 33 minit pou w tounen. M di, sa w di m la? M di 33 minit? 33 minit pou m sòti, pou m sòti, pou m retounen lakay mwen, m di, en en, m di m p ap kapab, m di en en, GPS mete kò la. Sa m fè? M pa konn si se Bondye k mete m deyò guys. M pa konn si se Bondye k pran men m li di konsa, bon Rosemelida ban m mete w deyò. Se wè m wè m ap rekondwi, m retounen. M pa tounen, menm tounen m pa menm tounen nan menm wout mwen te fè yo. Menm tounen m pa tounen nan menm wout yo menm. Se wè m wè m ap kondwi, m ap kondwi, m ap kondwi, m prale. Kounye a rive yon tan, rive yon kote, m kòmanse wè kote m ye. Travay mwen te ye a, m te konn fè wout sa souvan. Men m poko bò lakay mwen toujou non. M te konn fè wout travay sa anpil, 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 anpil. Paske m fè prèske 3 mwa m ap fè wout sa lè m pral travay. E machin, e yon bis ki te konn vin chache nou paske yon gwoup nou te ye. M te toujou konn fè. Sa fè m konn wout sa tou, gen de seri de lòt moun yo te konn ap chache, konn al dèyè nan zòn sa. E pa nan zòn kote m te kanpe a non. Se lè m kòmanse kouri machin nan, kouri machin nan kèlke minit, ka nan 10 minit konsa, kounye a m di kèt, m di la m rekonèt li. La m kòmanse konnen ki bò mwen ye. Kounye a m ap kouri machin, kounye a m kòmanse ap wè, de tanzantan m ap kouri, m di wè wout sa, m konnen l, m ale ladan l. M konnen l. Mari m konn fè l ansanm avè m, plis travay mwen ankò te plis ede m. Mwen m ap kouri, m ap kouri, m ap kouri. E depi lè sa, m tou, e depi lè sa tou, sa k rele chofè a, m tou chofè nèt. E jis lè mari m vini, m ap esplike mari m, m ap di mari m, men sa k te rive m. Mari m di, ou tou chofè wi, ou pa gen dwa janm pèdi ankò. M tèlman antere tèt mwen, mwen m te antere tèt mwen, m di Jezi, kòman m ap fè sòti? Kòman m ap fè sòti? Kounye a m di konsa, non, m prale. M di ban m eseye fè wout sa kounye a. M eseye fè l m wè m prale, m prale, m prale, lè m prale, kounye a gen de kote m wè m kòmanse ap konnen. E pa ri yo m kon, e pa ri yo m konn non yo non. M kòmanse rekonèt kote sa yo paske yo pa etranj pou mwen, m te konn fè yo. M wè m prale, m prale, m prale, m prale jiskaske m rive lakay mwen. M sòti a 3 zè 40 oubyen 3 zè 35, m tounen lakay mwen prèske, ou kwè l pa t 6 zè? Lè m tounen lakay mwen, m wè l prèske 6 zè lè m tounen pou m vin pran ti pitit la. M di mezanmi, sa m te fè? Sa m te fè? E wè m wè m prale timoun. Si w poko janm pèdi, lè w wè w nan chan machin, ou poko janm pèdi, ou poko chofè. Depi lè sa tou, kounye a m kenbe volan m byen. M konn kondwi, m pran nenpòt wout, kounye a m pa gen pwoblèm. Ok guys, se la map mete fen a videyo a, pa bliye si w te renmen videyo a banm yon like, pa bliye pataje l, pa bliye mete yon comment pou di m sa w panse. Ok guys, a plus, bye bye, nap wè nan yon lòt videyo. Bye!